Kilè w pran depi? Sa fini. Wè, Dibwa. Sa fini. Dibwa. Sa vle di se pa mwen. M fè w konn sa. Ou kòmanse fè m fache, pa mwen. Pa gen pwoblèm, m fè w konn sa. Ou wè ti sè m nan, ti kouzin mwen an, ou wè lè moun sa ap vin nan wout lan, tonnè boule m koupe pye. Kiyès sa vit se? Koupe pye! E m pa fout ou sa de fwa ankò, koupe pye! Sa vit se, ta renmen wè sa vit se! Ta renmen wè sa vit se! Kilè w vle wè l? Zigo! E pa manzè sou pye l? Zigo, zonbifye w sa w fè la? Zigo! Zonbifye manzè Zigo. Nou pa ka fè sa. Pa fè m sa Tibwa monchè. Èske w pa wè kounya son lòt bagay m ap jwe? Èske m nan bagay malfektè ankò? Kòman nou ye? Se yon ti trip mezanmi, kòman nou ye? Timoun, Aïcha pase m bay Aïcha yon ti lapawòl pou l vin pale avè nou la. Paske Aïcha di l gen yon bagay pou m di nou, men l pa ka di nou nan feyton an, men kounya Aïcha pale a moun. Hello mes amours, nou konnen m malad nan feyton an m pa ka pale. Pale de moi ça, pale de moi ça. Tonton m fè m malad. Ok guys, se yon nouvèl ki vrèman enpòtan e se yon bòn nouvèl. E nou gen pou n lage 2 fwa nan semèn nan. Men pou sa fòk nou pataje feyton an, fòk nou ankouraje. Pale de moi ça. Si ke Si ke ou ta renmen anperè Dibò la avèk anperè Ziko la, manje Alisha, pataje videyo. Si nou renmen Bondye, si nou vle m geri vre mes amours, nan yon jou fè nou rive avèk 10 k. Si nou vle m manje Alisha fè nou rive a 30 k. Kòman nou pa ta vle yo manje Alisha menm non men. Pataje feyton an nèt. Si m pa ta renmen manje Alisha, voye feyton an a 20 k, 30 k, 40 k, 50 k, sa n vle a. Mèsi. Ciao. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan Bondye. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wali, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. Kite m di w, m ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Ey! Fèmen dan w! Retire bagay sa nan dan w! Retire sa nan dan w! W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen! E Amita pa ka manje m, e li k li pou manje m. Lavi nan Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan Bondye. E m pap fout ou sa de fwa ankò. Kilè w vle wè l? Kilè w vle wè l? Kilè w vle wè l? Atann ki? Anben Sanvik se gade pou wè, m ba w bout semèn nan. Boule m. M ba w bout semèn nan pou w boule m. Sa fè m pa fè w deplase la a. Teritwa e mwen k dirije l kounya. Sa e ayè. Sanvik se la fè tole. E ayè. Kounya e ti boula k ap vini nan bout la. Rete kò nan sa w ye. Di kò m ap voye frape w. Di rete kò nan sa w ye. Di kò m ap voye frape w. Mwen ap ranse. Ou di wap pran nou pòz eklere. Mwen pa konn ki lòt malfektè non mwen menm. Ki lòt malfektè non? Ki lòt malfektè non? Tibwa ki te la a. Mesye, gade Tibwa. Tibwa ki te la a e pa li menm ki la. Tibwa. Tibwa ki te la a e pa li menm ki la. Tibwa ki te la a e pa li menm ki la. Tibwa. E mwen ki la. Gade wè la nan moman la. Tonnè boule m tèlman, m tèlman raje, m pè, m pè m lè moun ki domine wi. Men, to konnen pa pou mwen non. To konnen pa pou nan kisa? Gade kaka m wè Tibwa la pase la. Wa! Anmwe! Sèvis sa mal branche. Sèvis sa mal branche. Sèvis sa mal branche. Bon m kite w la pou kaka e pase mal mal kontwole lemond. Mesye! Gad yon kaka mesye! Sèvis sa pa konn kiyès ki Tibwa non poutèt sal ti a. Poutèt sal ti a. Wè m voye, wè m voye espri al al takinen mouda ti mari. Anben, m pral fè espri a al pran nanm Grenn a pot ban mwen. Gad yon kaka mesye! M pa rele Tibwa ankò, mwen pa fè seremoni. M pa fout rele Tibwa ankò mesye! M pa fout rele Tibwa ankò mesye! Oh! Puis un rameau sortira du tronc d'Isaï, et un rejeton naîtra de ses racines. L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui, l'esprit de sagesse et d'intelligence, l'esprit de conseil et de force, l'esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Il respirera la crainte de l'Éternel. Il ne jugera point sur l'apparence, il ne prononcera point sur un ouï-dire, mais il jugera les pauvres avec équité. Il prononcera avec droiture sur les malheureux de la terre. Il frappera la terre de sa parole comme d'une verge, et du souffle de ses lèvres, il fera mourir le méchant. La justice sera la ceinture de ses flancs, et la fidélité la ceinture de ses reins. Oh, e pa Siko? Ala kanaval w ap vin fè? Non, san pitye pa manyen m. San pitye pa manyen m. Paske mwen menm fanmi sa, se fanmi m ye anpil. Se fanmi m ye anpil. Sa vle di sa k pral gen nan bouk sa la, mwen vin la, piga tou pase pami lafoul. Paske sa k gen, mwen, e mwen madigra nan bouk sa la, k ap dirije bouk sa. Paske nan bouk sa la, pa ka gen lòt moun ki pou vin dirije l ankò. Talè, sa w repete nan bouch ou la? Nan bouk sa, e mwen menm ak Digra k ap dirije l. Sa m di l, m siyen dèyè l. A ki stop travay? San pitye sa pa gade m san pitye. Ayè m t ap travay avè w, men jodi a m anperè. Gad on beden beden, gad on sezisman. Alò ti estavèk monte, ou fè w al tchwe moun, ou fè w al tann poud, kounye a pou kanpe anfas mwen, ou di m, enben, ou nan dlo dibwa. An men san pitye, jodi a la, se kò m ki piti. Et la panthère se couchera avec le chevreau. Le veau, le lionceau et le bétail qu'on agresse seront ensemble, et un petit enfant les conduira. La vache et l'ours auront un même pâturage, les petits et les bergers. Battra sur la. Remy, wake up. Jodi a m bezwen konn kiyès ou ye. Ki fè ou toujou ap manke travay ou. Kiyès ou ye tou, Ti Espri? Ti Espri? Se ki tèm ou? Ban m di w yon bagay. Konbyen fwa ou wè fè travay ou toujou ap manke? Ou se twazyèm moun k ap nan lespri pou manje. M ap di w sa w pa ka fè m anyen. E ou konnen sa trè byen, ou te mèt te mete avèk tout lòt espri m pa ka fè m anyen. Ayè nou te ka fè m yon bagay si ke m pa t anba Jezi Kris. Si ke m pa t asepte Jezi Kris nou te ka manje m, nou te ka fè m sa nou vle. Men depi ke m asepte Jezi Kris, m kouvri anba san Jezi, nou pa ka fè m anyen. Kan a la kwa Jezi Kris ta depouye, fò w konn sa trè byen tou. Fò w konn sa trè byen, ke Jezi Kris li menm li te depouye w a la kwa. Ou pa gen okenn pouvwa sou lèzanfan de Dye. Monchè paw la, ou konn kilè m pat ka fè w anyen, se lè m pat voye di w nan sa pa regade w. Ou etènèl travay mwen. Alèkile, si w pat voye zago nan afè m, Alisha te gentan anba tè deja. Epi m ap fè w konn sa. Wè si w pa poze w, bagay yo ap grav. Antouka, m panse si w te ka fè m yon bagay, ou pa t ap vin la pou vin menase m, ou t ap sèlman fè l ou fini. Se paske w wè ou eseye ou pa ka fè l, ki fè ou vin la ou vin ap fè m menas, ou konnen trè byen ke menas sa ou pa ka fè m pè. Wè, se pou sa pa ka m frape w atè wi. A ki ponyèt? A ki ponyèt san pitye? San pitye, piga w panse, piga w panse Zigo te kite a e li k tounen la non. Wè, Zigo, tonnè kraze m, yo mete kaka nan bouch m fout frape w atè. Ah! M kite w la a, m kite w la pou pou kontwole zonbi pou mwen, ou kounya la, ou al kanpe nan nan do kiyès ou al kanpe a? Tibwa sot fè w frekan la a, ou kanpe nan do kiyès? Bon e nan do Tibwa m ye, Tibwa sot fè frekan. Tibwa anperè bouk la l ye. Di ou pa ka di Tibwa fè frekan, Tibwa pa, Tibwa fè afè l nan dwa l. Li fè afè l nan dwa l. Tibwa pa janm fè frekan nan bouk sa la. Pale. M pa moutre w bagay. Epi san pitye ban m di w. Ou pa ka, ou pa ka kite bouk la. Ou te nan bouk la, ou kite bouk la, ou vin la, ou panse w ka, ou panse w ka dirije bouk la ankò. Jamè! Sa p ap janm fèt. Ey, vwazinay, vwazinay, vwazinay! Pral gen rèl! Pral gen rèl nan bouk bò isit! San pitye vin chèche lanmò! San pitye vin chèche lanmò nan bouk Ti Kong! Mwen menm, mwen menm nan bouk sa, mwen menm nan bouk sa, mwen menm, m ap wè, m ap wè si p ap gen rèl nan bouk sa la jodi a la. Zigo mete w sou mwen cheri. Paske sa k pa gen nan bouk sa la a, nou poko janm konnen. Sa k gen dèyè do m la a, nou poko janm konnen. Gad on sezisman, gad on frekan mesye. Pou ti Zigo kanpe anfas mwen jounen jodi a pou l ap radote. Vwala. Paske Zigo te kite nan bouk la ayè a, e pa li menm ki la kounye a. Ok, Zigo. Zigo te kite a, de tout timoun nan, e pa li menm. Gade, nou pa nan premye kou. Konnen trè byen ke nou menm lespri sa yo nou pa ka fè m anyen. Ka latè li pa apatyen avèk nou. Latè apatyen le sang de Jésus! Nou pa ka fè m anyen. Kèlkeswa espri w te a, m pa bezwen konn non. Fòk nou konn sa ke latè li gen mèt. Latè li apatyen avèk lèzanfan de Dye. E nou menm vye espri sa yo nou pa gen plas nou sou latè. Se lòm nan nan inyorans li ki fè apèl avè nou vye bòkò yo ki fè nou vin sou latè men latè li apatyen avèk lèzòm. E Jezi bay lèzòm latè nou pa gen pouvwa sou latè. Trè byento mwen gen pou m retire nou nan bouk lan. Wè gon kafou 4 la, m konn kote l ye deja. Se la n ap kwaze. Se la m pral wè ni ou menm ni Tibwa si nou gen grenn nan bounda nou. Se mwen k rele San pitye. On nèg ki sot anba lanmè. M ta renmen wè sa san pitye. San pitye m ta renmen wè sa san pitye. Mwen menm la mwen menm, jodi a la m kanpe an kwa. Ey, talè, sa w ye? Sa w panse w ye? San pitye, kiyès? Sa w panse w ye? San pitye, kiyès? Sa w panse w ye? Ki bò frape, san pitye? Sa w panse w ye? San pitye, san pitye. Al di Tibwa m frape w. San pitye. Al di Tibwa m frape w. Ou konn sa k fè m pa tou manyen w la? Paske m pa vle fè anyen dèyè do Tibwa. M pa vle fè anyen dèyè do Tibwa. E, ou mèt pran swen w wi, gen bagay k ap vin pou ou. Desann men w, al di Tibwa m frape w. Gen bagay k ap vin pou ou. Al di Tibwa m frape w. Bon, san pitye. E ou konnen kraze ou pa ka fè anlè a. San pitye, ou nan konba. Ou pa ka fè anlè a menm. Ou nan konba. Gad on frekan mesye, gad on derespektan, gad on frekan k gen nan bouk bò isit mesye. Ey Ziko m ap achte l nan men w. Tonnè kraze m ap achte frekan sa nan men misye fè. Gad on frekan, m kite on bouk byen dous, byen sou, m te vle gen Tibwa, gen Ziko k ap oh! Non, m pa, k ap zik, k ap Ziko pran van, k ap Tibwa pran van, ban m tounen pou m al mete tcha, tcha kout mwen nan do m pou m fout yo kout poud bon isit la, m fout tchwe nou grenn pa grenn. Bann malfektè sal. Sa w fèt la? Fò w ta ouvè dan w pou w ta mande m kote m sot la vre. Ey, pa vin ouvè dan w Pou sa m konnen, gade kounya la m ale m fè de twa jou deyò. Kounya la ou kote pran bouk la pou ou. Ou pran lakou a pou ou. Se pa kisa m te di w la. La m tande w al make, w al make, w al make Ziko avèk Dibwa, kòman w di bagay la ankò? J'oublie, j'oublie, j'oublie. Kèt, j'ai oublié. Raple m, raple m. M konnen w t ap. W al make dega? M konnen w t ap konn nouvèl la wi. M pa t fè. Ti bagay, kòman w fè frekan konsa? M pa t fè l ou pa t konnen non. Kòman w fè soumoun konsa? Ou menm ki pi soumoun. Ou engra anpil. Ou engra anpil. Avan m te mouri ou te antere l pou mwen? Gad yon nèg frekan. La femme! Sa vle di, pou tout sa m fè pou, pou tout sa m fè pou di sa la. Se devwa w wi. Se devwa m? Wi. Pou tout sa Tibwa fè pou jodi, jounen jodi a la. Ey, fèmen dan w, fèmen dan w. Se pa Tibwa, se pa Tibwa la, Aïcha t ap mouri wi. Se pa Tibwa? Wi. Tibwa e li k fè brini an? Li k fè brini. Wi, m fè brini sa tonnè boule m ta renmen kwaze avè l. M ta renmen kwaze avè l mwen pou wè, pou wè sa m ap fè pou fè brini sa. Kounye a la pou Tibwa, pou Tibwa gen, pou Tibwa gen 5 bèf. Pou l sakrifye 2 ladan l. Pou l ka bay, pou l ka bay Alicia lavi. Tibwa gen rezon di se ti grangou ye a. E ti grangou ye. Tibwa p ap di w bagay konsa. Ti grangou. Tibwa pa ka di w bagay konsa. E ou menm ki ka, e ou menm, e ou menm. Sa w genyen ou vin sot kote w soti w vin fè bri la? Sa w genyen? Kisa w genyen menm? Ban m rezon ki fè w al derespekte Zoukou avèk Tibwa. Papa. Woy! Papa de kisa? Papa de tande, tande, pa vin di kaka la. Pa vin radote afè m la. Kote m te kite w? Papa e ou menm m ap chache wi. Mwen m ap chache m fout mouri. Ou m pa wè w. Ou pa wè m sa si m fè yon semèn m pa al lakay la ou de twa jou m pa al lakay la, 3 jou m pa al lakay la sa vle di m mouri pou sa? M gen bagay pou m ap jere m pa pase lakay la. Oh! Ou pa konnen sa Gleina fè m pa chak lè m ap pòte w plent pou Gleina ou pa janm voye Gleina. Gleina ankò? Gleina ankò? Gleina pa di m pa pike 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 bouda m nan tou bouda m. Aprè Gleina te mwen avèk Mayla li tèlman bat nou papa. Ki kiyès? Sa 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 Gleina fè w la? Li bat mwen. Manti! Manti! Sa Gleina fè w la? Fout manti! Sa Gleina fè w la? Ban m di w yon bagay ki pi enpòtan toujou. Dènyèman la m chita la, m ap fè yon ti kabicha. Alisha vin vin. M deja tou an kolè, m fache. Konn tande m fache? Ok. M fache, m ap pale avèk Alisha. Alisha pa reponn mwen. E ala timoun frekan. Ala timoun soumoun. M fin pale w non. Lè m wè Alisha pa reponn mwen, m ba l do. Oh! An vire m. Se kòm yon bagay tout e blan. Brèf. Ay, kouto nan men l. E! Nan lakou pa m nan? Non, pa nan lakou la. M di w nan lòt lakou la. M di w la m chita la. Kounya la, kounya la m mennen kale, mennen kale, mennen kale lavil. Pou tout bagay sa pase dèyè m. Kounya la sa w fè apre sa? Oh. Sa m fè? M kite, m kite la. Sa w te vle m fè? E w k mèt lakou. E w k konn sa w, e w k konn. Mwen menm? Mwen menm? Gade yon kaka. Gade yon ki. Grenn kisa grenn nan fè w la? Li bat mwen, li ban m kalòt, li fè san vire tounen, li krache nan figi nou, li tèlman bat nou papa. Oh li oh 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 li oh oh nou pral manje Glerina nou pral Anpe papa m gade pou w wè gade pou w wè si w ap tande rèl kay makorèl jodi a la paske Glerina anmède m twòp m ap pran pasuki pou Glerina m pa janm fè Glerina anyen ou mèt ale kot may. May m kite may la pa la. Ou mèt ale. Ooh! E nou kaka mesye! Kounya moun gen gwosè, gwosè mal bourik sa m pa ka goumen ak Gleina tou. Moun gen gwosè tchèpè sa m pa ka goumen ak Gleina. Fanmi Gleina pitit mwen, ou pa dwe leve men sou li. Mògana, ou wè tout bagay. E mwen ou te wè goumen an. Paske, yo tout patou nan bouk la. Anben, m pa bezwen al nan gwo bwa la. Pou al foute tè pelo w. Fout manje Gleina banm. Se pou nou, se pou, se pou jounen an pase pou Gleina mouri nan mèd. Mwen menm, bagay sa poko janm fèt non pou espri ap bay plen grennen, plen grennen wi an tou. M parèt, m rive plen grennen. Oh! Chè, kòman cheri, kòman bòfrè, a bòfrè, a gen nan mèd. A bòfrè m ap fè m la, bòfrè a, ki kèk, Bòfrè mouche! Bòfrè, be, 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 be sa la. Ne bouge pas, ne bouge pas. Kòman w ye cheri? Hey! Bòfrè? Gad mesye! Monchè nou gen kèk jou nou pa wè mouche bòfrè. Sa w fè m la? Sa vle di kounye a sa kapab w pa t manyen sa menm? Kèt! Yon nèg vini la w ap kale matant ou? Sa k gen? M pa janm wè w. Ah! M te nan, m te nan, m te nan yon kote m pa t menm ka imajine ki kote m te ye. Paske m anba lanmè, soti anba lanmè, m tonbe Asafolè, soti Asafolè, m tonbe Sen Fransik, kote k gen tout dyab yo nèt. Oh! Ah, m ap pale ap bwè pou menm. Eh, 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 bon, nan moman la, calme-toi, calme-toi, calme-toi. Mwen cho. Bon m pale avè w frè m. Bon Alisha malad, m pa janm wè w. Alisha malad? Oh. Se pa wè m pa wè Alisha malad non. Ebyen se sa k fè m tounen nan bouk la la. Hey bon mwen, gade wè, m gentan gen kontwòl tout bouk la la. M wè tout sa k ap fèt. M wè ti malfektè, m wè ti vòlè, m wè ti lougawou. Ebyen wè la, m tounen pou bon. Ou tounen pou fè kisa? M tounen pou bon. Ou tounen pou fè kisa? Se mwen k rele 100 pitye a. Ou tounen pou fè kisa? M gon degre sou mwen la. Talè, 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 gon bagay ou di la k deranje m. Ou tounen pou fè kisa? M tounen, bòfrè. W ap pale avè m, w ap pa rele m bòfrè frè m. Wè la ou ka t ap deranje m la. Bòfrè. Sa nou gen la menm? Si w gon pwoblèm avè m bòfrè se mwen k ap M pa gen pwoblèm avè w. Sa e bay sou moun li ye. Ou pa ka vèksè m. Sa e bay sou moun li ye. Kòman sou moun? Sa e bay sou moun li ye. Bagay. Alisha malad. Kounya la, kounya w ap di m konsa. Bon, se isi sèl bon. Non. Pa fè m sa. W ap parèt, w ap di bòfrè. Sa k pase menm? Sa w te fè pou Alisha? Alisha te malad, kisa w fè pou li? Mwen ap parèt, w ap depede pou, w ap di w wi, ou tounen boubo, ou tounen, ou tounen. Non, sa gen la ou fè bri konsa. Non, bòfrè. Mari, m sa fache pou fè fache. Lòt jou pandan m ap vini la, m kwaze avèk yon dibwa ak tout yon lòt ti bway. Se pa de radòt yo pa ban m non. Sa dibwa fè w? Oh, Dibwa pwomèt mwen mwen menm wi. Non. Dibwa sipoze pwomèt ou menm. Paske se pa sou moun ou sou moun. Sèm! Sèm! Gade wè, nan bò w kanpe a, retire kò w ladann. Mwen grav, se pa Dibwa, se pa Dibwa, m ta fout mouri deja. Se Dibwa, se Dibwa ki fè gwo seremoni, se ki fè. Kiyès sa? Kiyès ki frè Brini sa? Frè Brini se malfektè l ye. Li pran pòz, li pran pòz li gon ti bagay nan men l, l ap pran pòz li, anyen l pa ye. Malfektè l ye. Si se pa Brini, menm Dibwa, gyèt mesye, Brini. Sèm, mwen la, ou pa nan bon bò a. Pa nan bon bò a? Paske, si bòfrè m ka kanpe konsa, si bòfrè m ka kanpe konsa, ou pa nan bon bò a. Frè m, ou wè la, ou wè la, mwen m pral nik nan mouda, mèt gran bwa, mèt gran bwa ap di m kisa k pase. Pa gen grenn nan mouda w frè m. Ti Mari sa w gen ti Mari? Pa gen grenn nan mouda w. Ti Mari sa w gen ti Mari? Pa gen grenn nan mouda w. Ti Mari, m ka fè, m ka fè, m ka fè, m ka fè se kite lakwa wi. Sèm, sèm. M ka fè kite lakwa wi. Wè la, si se fas mwen vle mete, ou konnen m pa pè sa. Sa gen? M pa pè sa. Si se fas mwen mete, ou pa m ka goumen. Wa, san pitye, san pitye. Nou pli grenn wi. Wè la, nou pli grenn wi. M te bò fò a yè. Pou le moman m pa gon fò ankò. Wè jan w kanpe a la. Twa avè l. M kanpe. Twa avè l. Oh! Twa avè l. Ki bò avè l? Avè l. Avè l. Avè l tou. Avè l. Wi. Avè l. Avè l. Woy! Vin chita, vin chita. San pitye! Vin chita! San pitye! Ou wè kote m t ap tounen? Yes sa! Amwe! Amwe! M tounen pou bon! M tounen pou bon! San pitye! M tounen pou bon! Kraze m! Sèm! Ou fè lè sèm! Ou pa byen kanpe! Ou pa byen kanpe! 1500 konplis nan tout sa k ap fèt la! Kiyès sa? Alisha la! Kiyès sa? Kisa? Sa ya te gen? Kiyès? Mwen menm m ale lavil. M ale lavil. Lè m tounen wi, m konnen se moun nan. Lavil ou t ale? Wi. Kraze m, gade wè, gade wè fè sou di m lavil ou t ale, m fè w bak tankou poul. Frè, frekan. Ti Mari! Ti Mari! Mwen sove mwen la. Ti Mari, sale mouton. Sa pase w? Ok ti Mari. Ok ti Mari. W ap fè bri nan lakou a, fè bri, fè bri nan lakou a. M ap fè nou respekte. M ap fè nou respekte. Lè nou pran sa moun tande. Woy! Si atansyon fò m. Woy! Ti Mari mennen frè m bat mwen la. Aprè tout sa m vin fè, aprè tout sa m vin fè, Ti Mari mennen. Sè m nou poko ka pale non. Misye manke, si m pa t gen gason nan gason m la, misye t ap fè m la. Wap fout li deyò. Men n ap wè. N ap gentan pale. Ti pitye, ti pitye, poze ti pitye. Oh! Pa gen pwoblèm. Wè li, wè sa m ap di l. Wè nan tout sa k ap pase Alisha w la, se ke bòfrè m konplis nan tout. Bòfrè m, se bòfrè m avèk Dibwa, avèk tout lòt moun li yo ki met ansanm pou yo manje Alisha. Pase si e pa sa, m pa ka vin la a pou, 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 pou pitit sè m malad. Hein? Epi kounya la, se konsa bòfrè w, bòfrè m resevwa. Men se mwen tonnè kraze m gade wè sè m. Jan w te panse m ye a, e pa jodi a m chanje. Paske, an, mèt Agwe voye m sou tè a la, m, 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 m vin fè tout misyon ki, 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 ki posib yo m fè. Oh! Mesye, bouk sa pouri wi. Sè m se gran chans wi, ou pa gentan wè tout bagay antre sou w la vin touye w la wi. Gon pakèt malfektè la a! Malfektè sa yo la, se konsa yo kanpe, grif yo kanpe anlè. Se nik gwo jounen yo ka nik antre granmoun. Bon lòt jou la m chita la, on rad blan, grèf nan tèt li vin touche m wi. Bòfrè m fou wi. Yo pran bòfrè m, yo mare l, yo tòde l, yo mete l anba pye. Wè bòfrè m mare goumen avè m desi m ap bay verite. Tout jounen l nan zen avè m nan lakou. Ah wè, enben fwa sa sa koupe. Enben sè, al fè kafe pou mwen, al, al fè manje, m pral mete lòd nan dezòd. Tout moun ki panse yo t ap moute, yo t ap moute, yo t ap moute grif yo sou fanmi m la, m tounen. M tounen. M tounen. Oh, sè, ale, gade, gade, wè, di, di fò la vini, 100 piti a vini. Enben oke, n ap wè. Alisha. Kouz. Kote w sot la, kouzin? M la. M sot priye anlè a la. An, kouzin, ou konvèti? Kòman ou konvèti a, kouzin? Kisa w pa konprann la, Mayi? M di w m konvèti, m remèt Bondye lavi m. Men kouzin, fò w konnen ou gen lwa k reklame w, kouzin. Ou pa ka rete ou konvèti konsa non. Men fò w konnen papa m, malad ou te malad la se papa m ki te geri w kouzin. Ou pa ka kouri di w ap konvèti konsa non. Li p ap bon pou ou non kouzin. Nay, kite m di w yon pawòl. Se vre, m konnen kòmsi m pa nan fanmi an, men lwa nou pa rete a lwa. Nou se pitit Bondye. Lwa pa ka rete konsa pou l reklame nou. E Bondye li menm li te fè nou avèk imaj li, avèk resanblans li. Kidonk nenpòt lwa ki ta pèmèt li lazade w, li ta reklame w, sa se yon derespektan li ye. Ou gen chwa, ou ka chwazi sa w vle. Non, men konvèti l konvèti a, l konvèti en fo. Paske ou konvèti se vre, men ou pa bay manje remèsi epi w kouri al konvèti. Men ou pa konnen konvèti w ap konvèti a lwa ap tounen nan bouda w ankò? Non, lwa p ap gen pouvwa sa. De imedyatman ou fin bay Jezi Kris lavi w, lwa pa gen pouvwa sa. Lwa p ap gen pouvwa ankò? Bon, se l ap enpòtan si w ta fè sa tou wi, May, paske. Non. Se yon bagay m pa ka konprann. Alò 3 semèn deyò, m al fè 3 ti semèn deyò, vini m vin la, m tèlman vini, m tèlman anfòm, m tèlman gen bagay nan bagay mwen. Hein, m kontwole la, m gade m wè la, m wè tout fanmi m an danje. Men kounye a bòfrè m vin la l kanpe anfas mwen. Bòfrè m mare goumen avè m, bòfrè m mare batay avè m. Si m pa gen gason Latibonit nan gason m tonnè kraze m bòfrè m t ap jete m. Oh! Bòfrè tonnè kraze m! Men sòyè retire kò w ladann. Wi, retire kò w ladann. San pitye. Ou fè yon gaf erè. Ou vle kanpe anfas chwal mwen? Ayè w t ap dirije. Kounye a se mwen k ap dirije. Ayè m t ap dirije? Ak kiyès m t ap travay? Lè w ap di m ayè m t ap dirije, ak kiyès m t ap travay? Pandan 3 semèn fè m soti, ou gentan ranplase m pa yon lòt? M poko kwè pou m konvèti menm paske si m al konvèti la, bagay yo p ap bon pou mwen paske papa m, papa m se gwo bòkò l ye mwen m pa ka kouri konvèti. Ou pa konnen si m al konvèti la, se bak m ap fè? Paske anvan m konvèti fò m ta fè tout sa m gen pou m fè yo pou m ta konvèti. Non, konvèti a pa bon pou mwen. Wè Alisha, m swete Alisha wè konvèti ou konvèti, ou konvèti pou granmesi wi. Sèl sa m te ka di w. Anben oke, pa gen pwoblèm. Wa di m te di sa. Bonswa bebe. Talè nan silvouplè. Ki bò w sot la? M sot priye semèn nan. Kòman priyè sa ye menm? Poukisa w di sa? Sa ou pa t ka pran m pou m t al priye avè w? Men bebe ou pa t la. Kòman m fè pa t la? Ou pa t konn ki bò m rete? M wè men nan men, tout bagay, ou kenbe men. Poukisa? Ou pa t konn se li ki te priye pou mwen pou m te geri? Epi frè m pa kòm m pa rekonèt ou, m panse pa met okenn movèz entansyon nan tèt ou paske Alisha li se yon moun ke m te priye pou li, li te asepte Jezi, se rezon sa k fè m oblije kenbe l kout pou ke m lapriyè avè l, al sou jèn, al sou montay avè l, jene avè l pou ke l kapab grandi. Bro. W ap di m konsa, ayè m t ap dirije? Ou pa di fè travay ou. Ou atake chwal mwen. Ebyen, ban m fè w konn sa. Ou wè sa? Pou derespekte w sot fè a. Adan e pa rache w ap pran nyès ou. Hey! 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 Anmwey! Hey! Hey! Gade manti! Hey! Sa m panse a manti! Anmwey! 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 Sa w ap di a la li pa konsène m. Wè sa m di w lan? Kòman l fè pa konsène w lan bebe? Ya, Bon l konsène m li pa konsène w. On priyè, on priyè men nan men ap desann bagay E mwen kenbe men l. Bon, m panse se kretyen nou ye, m pa oblije ap mache avè l konsa avè l, se men nan men l, son tèm de kominyon. Ou gen dwa mache yon moun konsa avè l, poukisa men nan men an menm? Ebyen ok, m panse ou gen rezon m p ap fè sa ankò, si toutfwa ou pa vle l, m pa gen rezon pou m fè sa ankò, m deranje w. Ok. E ou menm kote w pral la? Ou bay m pral dènye nan men. M ap gentan pale. Dakò. Sa di pou ta, m pa konnen, ou konnen se l ap enpòtan kòmsi pou ta kontinye, ou konnen ou fèk konvèti, m pa t vle abòde sijè sa a, bon, m panse l pa tèlman kòmsi enpòtan non pou ke ou legliz epi ou gon moun ki nan vi w pa legliz. Yo souvan di w ke tenèb pa melanje avèk limyè. M panse m pa ka kouri di w kite l eksetera, m panse ou aksepte Jezi, l ap di w kisa pou fè, men m panse avèk letan w ap konprann kisa pou fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m panse m ap pale sa avè l ok. Ok, pale avè l pou ke l ka kapab pran menm chemen avè w konsa nou kapab fè bagay. Sèm, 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 kote w ye la? Men sa m t ap pale w la. Sa gen la frè m? Mini, men sa m t ap pale w la. Sa gen? Mini, men, mini. Sa Verena gen? Mini, mini, men sa m t ap pale w la. Lè m di w bouk sa a, anba raje a, m jwenn espri, yon espri blan, pil bagay kouvri. Li di men sa l met nan men m. Sa w di m la? M sezi, m sezi. Men sa m t ap pale w la. Men sa m t ap di w la. Lè m di w bouk sa a se yon bouk ki tèlman pyeje. Bouk sa a fini. Talè. Manman, tonton sa Gleina genyen? Ahan, tonton sa Gleina genyen. Tout jounen nou nan lari. Ebyen, a ba l mò. Manman sa l genyen? M pa konnen pa frè m ki vin ak timoun nan la. Gleina. Tonton men pa bat non. Oh, Gleina. Dat li mouri? Gleina, tonton. Gleina. Kòman w fè mouri? Gleina. Sa ki nan lakwa la? Sa ki la? Anmwey! Anmwey! Sa ki la? Anmwey! Woy! Lè m ap pale nou nan bouk isit nou pa vle tande. Men ni! Men ni! Bòfrè! Pandan mwen nan raje a, mwen jwenn yon pandan m ap fè yon ti bagay, m ap fè yon ti pale avèk, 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 avèk kèk, kèk moun, kèk bagay, epi m wè yon bagay pa devan m nan, voup! Epi l di m, Hey, San pitye, m ap fè w konnen, m mete dlo nan je w nan moman sa a. Aprè l rale yon kouto, epi l di m, al gade anba pyebwa a. Kyèt! Non, pito m vle m rete nan vye bagay li a, nan malpwòpte bagay li a. Bon, m pa nan okipe tonton m non. Si m ap okipe, si m ap okipe tonton m, m p ap janm konvèti. Depi jodi a la, e konvèti l ye. Si m ap okipe tonton m, mwen m p ap konvèti anyen. Sa vle di, e wè pa wè m la? Venez, venez, venez à vous, venez à vous. Sa w pral fè a? Tonton, sa m pral fè? Gen sa m di a la. Ou pral konvèti? Konvèti mwen? An men jodi a la, jodi a m deside kanpe an mod pastè pou m konvèti w la. Plas w la. E konvèti w pral konvèti? Mwen menm m pap konvèti non tonton. Pase la. W ap wè sa m fè nyès ou a tonnè kraze. Woy! Ou pa mande m kont tèt mwen. Cheri, bebe, sa w te di m nan wi? Bebe, m pa ti di w deja? Cheri, yes. Gléou. San pitye, seyè, san pitye. Men ke m pa t gen avèk ti sa vre. San pitye si m serye. A pa goumen w sot pare avè m talè a. Sa k ta fè? Li mouri wi. Li gentan mouri. Li gentan jwe. Li gentan ale wi. Woy. Enben oke. Bòfrè, m ap vini. Sè m, m ap vini. Gade, wè la, m ap vini. Ey, se misye. M ap vini. Al degaje w. Bon, gade, mwen menm, gade, mwen menm bò isit. Mwen menm bò isit. Ay! Pa pale! Si m ta di Pa pale! M pral lè Dibwa! M pral lè Dibwa! Mwen menm. Pa pale, m pral lè Dibwa! Mwen menm. M pral lè Dibwa pou konn sa k pase. Fò Dibwa di m sa k pase. M pral fè Mwen m pa nan kote pèsonn. Pa pale. M pral sèlman nan kafou 4 la, epi kot mèt granbwa, l ap di m sa k pase. Bon, frè m ap vini. M Pa pale, m pral lè Dibwa! M pral lè Dibwa! Timoun, ey, ey, Ti Mari, Ti Mari, kouvri l, kouvri l! Ti Mari, kouvri l! Kouvri l, kouvri l, kouvri l! Alicha! Hey, kot Dibwa ye la? Dibwa men wi. Men san pitye. San pitye, ranje kò m pa kraze w tande san pitye. Men wi Dibwa. Oh, lakay mwen vin la san pitye. Lakay mwen vin la san pitye. Gad yon kaka mesye. Dibwa men wi. M wè wi san pitye. W ap tchwe m tou wi. M ap tchwe w kisa? Ou mèt tchwe m tou wi. Ou mèt tchwe m. Sa k pase? Ou mèt tchwe m. Sa k pase? Dibwa! Kisa w panse w ye? Pa anyen san pitye paske m poko fè anyen. Dibwa. M te pwomèt ou bagay li poko rive. Avan w tchwe krèy la, Dibwa! Kiyès m tchwe a? Kiyès m tchwe a? Gad Dibwa fè espedisyon avèk espri l tchwe Gleina. Zapapadap! Zapadap! Zapadap! Zapapadap! Zapadap! Zapadap! Gèt manman nou! Gèt manman nou! Ou wè tout ap tchwe l! Se pa yo pa mouri, e mwen k fè espedisyon an. Gleina pa ka oze l! Li bay pitit mwen kalòt! Li bay pitit mwen kalòt! Ap nan pa rele ti mwen ankò! Sa w fè a, ou konn kòman l rele? Sa rele lanmò! Egzakteman. Lanmò! Se kou pa m. Wi! Li pap janm pa kou pa w. Koulè kou a kòman l ap rele? L ap rele kou Dibwa pi rèd! Bon m gen gwo dyab avè m. Dibwa, espri w ap sèvi a e mwen k t ap sèvi. Wi! Lè w toujou di konsa, lè w t ap travay avèk yon moun, pou w pa ba l tout kou w genyen. An bon te ban m tout kou w genyen nèt. M pran tout espri w nèt nan men w. Konbyen moun ki achte sandal la baw? Banm sandal sa. Paske mwen jodi a la twòp bagay. Ou soti pou banm twòp pwoblèm nan bouk sa. Hey! Hey! Malfektè ka fè malfektè konfyans se lè l al leve zonbi. Wè nan bay, nan bay tout pwen gen yon dènye grenn pwen m ap kenbe. Ki pwen l ye la? Dibwa, e de pitit ou gen? Wi, m gen de pitit. M kwè ou panse w pa t konn sa? Ou panse w pa t konn sa? Wè la, Dibwa, m pa vin fè gè avè w. M vin fè w konnen al mete de sèkèy nan kouti. Manti! M fè w manti, san pitye! Dibwa, san pitye! Wè chak pawòl mwen vo 50 000 lò! Yo toujou di konsa, depi w nan bif avèk moun ou pa ba l do. Do m laj! Do m laj! Ou poko bezwen m, ou ka pran m tou? Ou poko bezwen m. Ou pa ka ban youn nan pitit mwen yo. Ponyèt pou ponyèt. E mwen k rele san pitye a Dibwa. E mwen k rele Dibwa e san pitye. Mwen k rele Dibwa, mwen k rele san pitye a Dibwa. Pawòl mwen tèlman lou nan tchwòl ou, ou repete non m nan fèy bèk kaka w la. Dibwa. Desann men w. Gon pwovèb ki di bat chyen an tann mèt li. A men chen sa resi pa gen mèt. Gleina gen mèt. Gleina gen mèt! Li gen mèt epi tout sa yo mèt li nou la. Pati mwen mèt li. Ou tounen? Tounen pou bon. Ou wè bouk sa a tounen boule. M pral fò, m pral fò tèlman ranpe. M pral fò tèlman ranpe. W ap mande Bondye kisa w fè nan lavi w, w ap peye. Epi, avèti. pa tiye kokobe. E si lefo Dibwa tounen kraze m mwen menm m pa pè yo. Se piti m kite w, m kite w ap kakay. M kite w ap kakay. Paske m gentan ese yo sou. Ok. M gentan ese yo sou. Pa gen pwoblèm. Dezyèm mitan an, n a kontre kòn nan. M ap poze w piti. E mwen konnen sa piti a. Men chay de kè a wi. Pa gen pwoblèm. Men chay de kè a. Pa gen pwoblèm Tibwa. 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 Mwen menm pou tchwe li Tibwa. Pa gen pwoblèm Tibwa. Dibwa, e mwen kele se piti a Tibwa. Mwen se wala ke m ap fout ou la. Tibwa, se wala ke m ap fout ou la. Mwen menm, e mwen kele se piti a Tibwa. M ap fout ou menm. Mwen se wala menm fout ou menm, mwen menm. Mwen fout papa se piti. Gade mwen menm papa se piti Tibwa. Mwen menm papa se piti.